Coucou, kòman nou ye mes amours? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a m byen kontan rantre lakay nou avèk yon nouvo videyo, ki se yon videyo kisa mwen manje nan yon jounen pou m ka pèdi pwa. So, m espere ke nou enjoy videyo sa. Premye engredyan n ap bezwen pou nou kòmanse jounen an, se yon vè dlo, yon grenn sitwon. Yon vè dlo, yon grenn sitwon. Mwen, mwen fè asid, mwen pran yon bò sitwon. Si w pa fè asid, ou kapab pran tout sitwon an. Men asire w ke dlo ou pral peze sitwon an ladann nan, fòk dlo ou a cho. Mete l nan microwave ou pou yon 30 segond, oubyen mete yon chodyè cho si w pa gen microwave. Lè chodyè a byen cho, epi vide dlo a ladann imedyatman, tou etèn fou a oubyen desann li sou recho a, epi w ap revide dlo sa nan menm vè a, epi w ap peze sitwon an ladann, epi w ap bwè dlo sa. Timoun, dlo sitwon sa le maten, fòk lestomak ou vid. Epi nou pral pase avèk dezyèm bagay n ap manje pou jounen an, se yon te jenjanm avèk sitwon. Yon te jenjanm avèk sitwon. Kite m di w, si w bezwen pèdi pwa rapid nan yon sèl grenn jou, pa bliye mete sitwon nan tout sa w ap fè pandan jounen an. Ok, mete sitwon kòm engredyan prensipal. Si w ta renmen konn kijan mwen fè te sa, kite yon kòmantè, m ap di w kòman mwen fè l, paske te a te tou prepare, li te nan frijidè. Se nèk vide nan tas la, epi mwen mete l nan microwave, epi mwen bwè l. Se pa yon grand choz, se jis jenjanm, sitwon, avèk soble te vè. M panse ke se 3 engredyan sa yo ki prepare ansanm ki fè te sa. Ok? Nou pral pase avèk twazyèm bagay la ki se manje maten, ki se desayuno, jan yo rele l an espanyòl la. Tomat, keso, kòman bagay sa rele? Tortilla, men mwen pran entegral, mwen renmen tortilla anpil, mwen pran entegral. Nou genyen jamón ki se de pavo. Jamón de pavo, pavo se kodenn, je crois. Kodenn. Yes, se kodenn, wi. W ap wè l la, se jamón de pavo, epi keso a fòk li se mozzarella. Mozzarella, ok? Nou pral itilize lwil sa ki se lwil oliv. Sa k fè mwen bouche non konpayi a ki fè l konsa, paske m pa vle pou yo di m bagay dwa dotè, sesi sela, patati patata. Guys, plato a te gentan tèlman cho, nou pral wè ke m pral mete plato a atè, m desann dife a, pou m kapab kite l frèt. M mete grès mwen, m mete tomat. Mwen fanatik tomat anpil, m renmen tomat nan salad, nan manje nòmal. M renmen tomat nan tout sa w mete l la, m pa gen pwoblèm ansanm avè l. Mwen mete tomat. E si tout fwa ke ou pa ta gen tomat pou fè l konsa, ou kapab pran keso mozzarella, ou mete 4 mòso nan kastwòl la konsa, epi lè l fin dilye, epi w ap nèk vide ze a sou li. Ok? W ap nèk vide ze a sou li. Se pa grav. Ou kapab gen yon lòt desayuno, yon lòt dejene diferan ki pa sa m ap fè a. Se pa grav ankò, paske li pa oblije egzakteman sa m ap fè a. Men sèlman sa m konnen, sa m fè a, li vrèman ba an kalori, pa gen anpil kalori ditou, ditou. Chak engredyan sa yo ke mwen chwazi pou m fè manje sa pandan yon jounen pou m pèdi pwa, yo vrèman bon pou sante, ki pa melanje avèk anpil kalori. Mwen pa di li pa gen kalori ditou non. Sa vle di, li ba an kalori. Ok? Mwen kase 2 ze. Ou kapab kase 3, ou kapab kase plis, men mwen kase 2 ze. Ok? Mwen kase ze a, kisa m mete ladann ke m pa montre nou? Mwen mete yon ti poud pwav avèk yon ti pen sèl. M pa mete magi, guys. M pa mete magi, non, non, non. M pa mete magi, m mete yon ti pen sèl tou piti, paske keso mozzarella m pral met ladann nan, keso a gen sèl. Ok? Fwomaj la gen sèl. Se sa fè m pa mete poud magi, magi, sèl. Sa vle di, se n ap evite tout bagay ki gen anpil kalori jodi a pandan jounen sa n ap fè yon jounen. On sèl jounen pou w pèdi pwa. Mwen kouvri l pou l kapab on ti jan pran pandan on 60 segond avan m mete rès engredyan yo. Pa bliye tou, mwen di nou fwomaj la gen sèl epi janbon an gen sèl. Se sa k fè pa mete sèl, paske li ka sale. Ou ka ou pa mete sèl epi ou di a m ap mete yon vye ti kras sèl. Epi li sale nan men w. So, m sonje yon ze sale m te fè. M sonje yon ze sale m te fè, men mwen menm m pa t ka manje l. So, pa kite sa rive nou. Mete 3 mòso queso mozzarella. Ok? M pral kouvri l ankò lè m fin mete sa. Ok, m mete tortilla, guys. Tortilla, m pa konn kijan m ta di l an kreyòl menm pou nou konprann li, paske m pa t konn achte sa Ayiti. M pa konnen si l te nan makèt, m pa t konn wè l. Bueno, m pa konn ki non m ta ba l. Mwen mete l. Apre sa, m pral pase yon ti crème de leche ki se Philadelphia. Nou wè, li gen 60 kalori sèlman. Philadelphia sa tèlman bon, guys. Li tèlman bon. Ou ka mete l nan pen konsa w manje. Li tèlman bon, men gen de kalite. Se sa ki fèt avèk zonyon an ki plis, ki pi bon. Lòt la pa vrèman bon. E sa ki pi bon. M eseye tou lè de deja. Ok, m pase l sou li. Poukisa nou konnen m pase l sou li? Pou lè m pral vire l, pou l pa kole. Si m te yon bon chèf la, m t ap nèk tire l anlè, plou! Epi pou l vire, bon, m pa vle l al tonbe nan vizaj mwen. La, guys, li gentan bon. Nou wè, m vire l, jan n ap gade a la, li gentan bon e li fè yon gwo, m pral, non, non, m p ap manje tout sa, non. M pral bay ladan l, manje ladan l, paske li, m wè l parèt gwo devan zye m. Ou ka akonpanye l avèk nenpòt fwi. Mwen menm, mwen pran papay. Timoun, papay se youn nan fwi ou pa sipoze rate le maten. Ok? Li ede w, si w konstipe, manje papay. Si w pase de twa jou pa ka al nan douch, lè w al nan douch e redi w ap redi pou fè bezwen w, manje papay. Guys, papay la vrèman bon, li ede moun nan pèdi pwa. Ah non, se yon top papay la ye. Ou ka blende l a dlo konsa pou manje, ou kapab manje l konsa, ou ka blende l avèk chia, semilla de chia, pou kapab bwè san sik, san lèt. La guys, nou pral pase avèk repa ki se manje midi a. Repa ki se manje midi a, mwen menm mwen pa fè l a midi, kite m di w mwen manje a 10 è di maten, sa m sot moutre nou la, ze a, m manje l a 10 è di maten. M pral mete vyann sa deyò, m ap prepare manje sa a 2 zè. Ok, m pa pran l a midi, kòmsi m santi l yon ti jan twò pre, epi m santi vant mwen pa vrèman desann jan pou l ta desann avan m manje manje sa. Men m pa kache di w ti cheri, fòk ou bwè anpil dlo, anpil dlo, anpil dlo. Menm lè swaf pa kenbe w, ou sipoze bwè dlo kada rato. Ou sipoze bwè dlo menm chak inèdtan menm, depi w sonje. Menm si lespri w pa sou dlo, menm si w pa swaf, fòk ou bwè dlo. Se youn nan bagay k ap ede w anpil, anpil. L ap voye w nan douch la souvan, w ap pipi anpil. Lè sa w ap degaje anpil sik nan kò w, w ap pipi, l ap bon pou ou. Anndan vyann nan te gen de moso, te gen de moso blan de poulè konsa. Mwen pran youn, mwen kite youn nan frijidè a. M pral itilize bwokoli, kawòt avèk zonyon piman dous. Mwen pa fanatik anyen ki kri, guys. Lè m di nou ki kri, fòk li chode kanmenm paske m pa ka manje, mwen m pa wè m ka manje l. M chode kawòt la avèk tout bwokoli a avan mwen pral itilize li la. N ap gade, n ap wè vyann mwen an, m pa sizonnen l, m pa tranpe l, m pa fè anyen ladan l, mwen sèlman koupe vyann nan, mwen mete yon ti lwil oliv nan plato m nan, mwen vide vyann nan. Mwen itilize lwil oliv sa ki se extra virgin, se yon lwil ki bon anpil. Kite m di nou, m ap itilize lwil sa lontan. Se avè l mwen konn fè pwodui, m konn fè lwil pou cheve pitit mwen, cheve m, etc. Li vrèman bon, guys. Li pa melanje, l vrèman, vrèman bon. Nou wè se yon lwil oliv espanyòl. Ok, li vrèman bon. So, la guys, Pa met anpil dife, pa met anpil dife. La m ap fin kwit vyann nan nan fri sèlman. Sèlman nan fri. M ap fin kwit li, m p ap mete dlo, m p ap mete anyen, m pa pral toufe l, m pa pral fè anyen ladan l. M ap fin kwit li la byen kwit, epi pou m mete rès sa m gen pou m mete ladan l yo, apre sa li bon. Ok? Jan n ap gade a guys, m espere ke videyo sa rive sou ou, m espere ke li itil ou. Si w poko abòne, se le moman pou fè sa. Abòne, kite yon kòmantè, kite yon like. Si w ta renmen konnen plis de rejim, ou kapab ekri, m ap ede w. La guys, vyann mwen an fin byen pran koulè, fin byen kwit. Kite m di nou vyann nan kwit la. E pa sèlman lè yon vyann bouyi, nou panse se lè sa li bon pou moun ka manje l. Depi w fri yon vyann konsa ou wè, ou kapab kraze l anba dan w, vyann nan bon. M mete zonyon guys, m pa konn si se zonyon katò a ki zonyon. M mete yon ti zonyon, ok? M mete yon ti zonyon. Apre sa m pral mete rès engredyan yo. M ka moute pla a pou m moutre nou jan pla sa bèl epi kite m di nou li gou. Li gou, ou mèt al fè l, w ap ka manje l, ou mèt al fè l, w ap ka manje l. Mete piman dous yo, mete piman dous yo, mete vè epi m mete wouj. Oh, m te gen jòn wi, genlè m bliye rache jòn nan. M pral mete lay. Mwen fanatik lay anpil guys. M gen enpresyon se nan ji kafe, labouyi, chokola, nan bagay sa yo sèlman m pa mete lay. Paske tout sa m ap fè ki gen rapò avèk sèl bagay sa yo, m mete lay nan tout. M renmen lay anpil, se engredyan favorit mwen. La, ou wè m te gentan di nou m te chode kawòt la avèk bwokoli a. Sa vle di yo te la ap fwèt. Mwen vide yo ansanm. Guys, m pral mete yon ti sòs soya pou m ka ba l koulè. M santi l parèt yon ti jan twò, twò blanch. Ok, m mete yon ti sòs soya ladan. Ok, sòs anglèz, kòman nou rele l, m pa konnen kòman nou rele l Ayiti, kòman nou rele l nan peyi kote nou ye a. Li mete ladan, kounye a li vin ba l yon bèl koulè. Manje a bon, guys. Si w gen zaboka, akonpanye l avèk zaboka, se bon. Se bon, zaboka a bon anpil. Se grès natirèl, ou kapab manje l, ou kapab enjoy. Enjoy manje a, guys. M espere ke nou te renmen videyo a. Sa se ji vè. Mwen akonpanye l avèk yon ji vè. Si w pa gen ji vè, ou kapab akonpanye l avèk yon vè dlo. Silvouplè, pandan jounen sa w ap manje sa yo, pa pran sik. Pa pran sik, pa pran twòp sèl. Epi li fè 6 è, mwen leve, m ale nan gym. M ale nan gym, m al fè ti egzèsis pou m kapab kenbe sante a anfòm, kenbe kò a. M al fè kèk ti egzèsis ki kapab ede m tou. Ok? M espere ke nou enjoy videyo sa. Kite yon kòmantè. Di nou si w renmen videyo a. Nou kapab mete plis videyo pou ou. Ok? La jan n ap gade a la, m ap fè ti egzèsis mwen. Se pa fasil, men mwen reziye m, li vrèman di. Li vrèman di, mwen reziye m, guys, paske pa gen anyen ki enposib si w fokis nan sa ou bezwen an. Li pa enposib. Anyen pa enposib. Anyen pa enposib. Se jis eseye, eseye, eseye. Pa bliye ke lè w fenk ap kòmanse, kòmansman pa janm fasil. Pa mete nan tèt ou, ou te kòmanse on sèl kou, on sèl kou a, ou te bezwen tou bezwen sa ke ou espere a. Byen. A se mwen menm toujou k ap fè ti egzèsis mwen. Mwen pral rantre lakay mwen, mwen pral pran dènye repa mwen ki se yon djogoul. Mwen pran yon djogoul grego. Ou kapab akonpanye djogoul grego sa avèk nenpòt fwi vè. Ou kapab pran pòm vè, ou kapab pran rezen vè, ou kapab pran pè la, ou kapab pran nenpòt fwi vè pou akonpanye l. Mwen menm mwen te pran rezen vè, sorry si m pa t moutre nou. Mwen te jis fokis sou sa, i gen 125 kalori ladan l e se son de kalori ki bon pou sante w. Ok, nou ka wè la, li fèt avèk pinya, pòm, epi nueces. Nueces ki se nwa, nwa griye. Ok, m panse ke se la m ap mete fen avèk videyo a. Mèsi avèk ou menm ki t ap gade, ki t ap swiv, kite yon kòmantè, yon like, n ap rewè byento nan yon lòt ti videyo. E si w gen yon videyo espesyal ou ta renmen ke nou fè pou ou, kite l anba kòmantè la, n ap reponn ou. Epi, si w gen yon kesyon tou ou ta renmen poze, pa bliye pase sou Instagram nan ki se Shade Alexandre, w ap jwenn nou la, nou pibliye foto nou, tout afè nou, ou kapab kite yon memo pou nou, ou kapab poze nou nenpòt kesyon la, n ap reponn ou klèman. M espere ke nou pase yon bòn jounen, se la m te mete fen avèk videyo sa. Bye bye, n ap rewè byento nan yon lòt videyo.